E pa talè la menm fèk pase devan la menm mò avèk yon moun kounya ou gentan gen yon lòt. Kòman sa fèt? Ou pa janm renmen. Konnen telefòn mwen dechaje. Depi jou a telefòn ou dechaje. A poukisa ou gentan fache a? E telefòn mwen dechaje. Ou fache? Fache. Apre sa kòman ou ye? Anfòm wi. Anfòm. Sa ou regle menm? Degoutan, ak gen la degoutan. Gen la kraze sa. Poze, ou konnen deja nou an sa, kraze sa. E pa talè la menm fèk pase devan la menm mò avèk yon moun kounya ou gentan gen yon lòt. Kòman sa fèt? Non, madam eskize wi. E, kòm se kòm pale w avèk pil fanm, pil fanm, pil fanm. Non, si tout a rive gwòs pou sa w fè menm. Kòman sa, kòman sa? Konbyen moun ou ye? Madanm, e madanm. Sa w deja, ki bagay bay madanm sa fè? Ale fè malè tande frè. Bay madanm. La w panse m la bay sèlman. Sa Misye se vakabon li ye, poukisa ou Se vakabon li ye, e zanmi li ye. Si l vakabon, vakabon tou. Baba!